Lizay pou nou tout, byenvini sou Tribunal des Infos Media pou la, jodi a nou 12 mas 2021, nou kontan rejwenn nou pou nou vin pataje avèk ou nan bilten enfòmasyon sa kèk pwen k ap domine aktyalite a. Piske misyon pa nou se kenbe w enfòme sou sa k ap pase nan peyi Dayiti kou aletranje, ebyen nou pral pataje avèk ou sa n jwenn kòm enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Yo jwenn 2 kadav atè rache tèt koupe nan zòn Matisan jodi 12 mas lan e operasyon fòs lòd yo toujou ap kontinye sa ki lakoz anpil kout zam otomatik pa sispann chante sou Bisantnè a. Yon lòt doktè ankò pase yon move moman anba men yon seri nèg avèk zam ki t ap tante kidnape l nan zòn Pil Bwaye. Epi moun Pòdepè gen anpil anpil pwoblèm aprè yon rafal lapli fin inonde plis pase yon santèn kay. Epi yon lòt kote, Fondasyon Je Klere, FJKL, prezante rapò ankèt li mennen nan evazyon prizon Kwadèboukè a. Mezanmi gen anpil koze nou pa t konnen sou deblozay sila a. Se pwen sa yo mwen pral pataje avèk ou nan videyo sa. Si w apèn dekouvri chanèl sa, nou se Tribunal des Infos. E youn nan fason w kapab ede nou vanse se abone w avèk chanèl la pandan w ap aktive klòch notifikasyon an pou kapab toujou, toujou rete konekte avèk nou. Jan n te di l lan, zòn antre sid peyi a vrèman malouk, anpil kout zam otomatik pa sispann chante. Jodi vandredi 12 mas lan, yo jwenn 2 kadav atè, tèt rache, genyen lapolis k ap mennen yon operasyon gason kanson, sitou nan zòn Vilaj de Dye a, pou wè kòman yo te kapab derasinen bandi yo. Yon egzèsis ki parèt difisil pou yon seri moun e pou yon lòt kategori moun, se paske pa gen volonte. Selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, anpil chèf gang, swa ki te nan gang Bougòy, swa ki te nan gang Ti Je, ki toujou nan gang Ti Lapli ta jwenn arestasyon yo nan kad operasyon sila, men operasyon an toujou ap kontinye nan zòn Bisantnè a, Vilaj de Dye yo, zòn anviwonan yo. Anpil, anpil, anpil kout zam otomatik, ebyen, pa sispann chante. Nouvèl yo vrèman tris nan zòn Pil Bwaye, nèg avèk zam t ap tante kidnape doktè Jean Marie Aubour pandan li te pral wè yon malad. Ebyen, misye chape poul li, men sa pa t anpeche l pran anpil bal, selon enfòmasyon nou rive jwenn. Se prèske menm jan avèk doktè Ernst Padian, kote nèg yo t ap tante kidnape l, e l t ap fè rezistans, epi yo fini pa touye l. Sof ke, diferans lan, doktè Jean Marie Aubour rive chape poul li nan anba men ravisè yo, jan n di l lan, aksyon sa a pase nan zòn Pit Bwaye mèkredi 10 mas 2021 an. Lòt enfòmasyon ankò, gen abitan Pòdepè yo k ap travèse yon moman difisil aprè yon rafal lapli, ebyen, inonde plis pase yon santèn kay. Gen anpil moun ki pa kapab rantre lakay yo, sa ki kapab rantre yo, se avèk bokit y ap retire dlo voye deyò pou wè kòman yo kapab òganize yo. Plizyè zòn inonde tankou nan Djerilon, nan Palan, Dèletan, Avni Twa Rivyè, ebyen, sitiyasyon an parèt konplike e pou pèp Pòdepè a ki sot pyafe resaman nan kanaval nasyonal la. Epi genyen Fondasyon FJKL ki prezante yon rapò sou evazyon ki fèt nan prizon Kwadèboukè a, se tèt chaje daprè done FJKL resanse nan ankèt yo mennen. Ebyen, n ap koute Marie Yolène Gilles ki t ap pale sou Radyo Majik 9 konsènan, ebyen, rapò sila a. Tout moun k ap tande yo, epi nou salye tout ekip ki fè tout sa yo konnen pou alimante panèl majik la. Nou byen kontan genyen w. Madam Gilles, m ap pe bouch mwen pandan plizyè minit pou mennen m nan rapò a, pou moun yo ka tande sa FJKL jwenn aprè prizon Kwadèboukè a. Bon, m pa ka di si te fin kase, te fin louvri, bon, m pa konn sa l ye. Men w pral di nou sa l ye, souple. Prezante n rapò a. Enben, 25 fevriye 2021 an, gen yon evènman k pase nan prizon sivil Kwadèboukè. E foto te sou tout rezo sosyo. Rapido presto, nan fondasyon an, nou monte yon komisyon ankèt pou n te voye yo al gade de ki prevyen, de ki mannigans. Men n ap di w an pasan. E prizon sivil Kwadèboukè se youn nan prizon w ka konsidere ki gen omwen yon minimòm sekirite. Li inogire an 2012. Ou sonje li te gen pou l te inogire depi 2009. Yo voye l 2010, 2010, gen tranbleman de tè. Pou yo te kapab si ke pou poto yo byen enstale, yo te oblije rekontinye travay sou li, ke yo vin rive inogire l le 28 oktòb 2012. Prizon an fèt pou l te resevwa sèlman 768 moun ladan l. E se le Canada ki fè Ayiti kado l. Li te sipoze resevwa de moun ki gen de pèn ki depase 5 an konsa. Prizon sivil Kwadèboukè, ot espas pou administrasyon an, li gen detansyon, kafeterya, epi li gen yon palwa, epi li gen yon blòk sanitè avèk yon sal miltifonksyonèl. Prizon an gen 7 pòs de siveyans anlè miradò, li gen 6 miradò avèk sa yo rele yon tou de kontwòl ki ka pèmèt ajan yo gen kontwòl an mas jan prizon an li menm l ap evolye. Prizon sivil Kwadèboukè, se pa yon moulen, ou pa ka antre ladan l nenpòt ki jan. Li genyen 2 sas. On sas pyeton, on sas pou machin. Lè w antre avèk machin ou nan sas machin nan, yo ouvè yon baryè, machin nan antre. Lè machin nan fin rantre, yo fèmen baryè. Kòmsi m ta di w fèmen nan 4 miray. Yo klèman, yo ouvè, yo fouye ou, yo fouye machin nan pou wè si w pa rantre avèk de eleman ki pa ta dwe rantre anndan prizon an. Aprè yo fin fouye machin, moun ki te abò machin nan desann, yo pase nan sas a pyeton an. Lè w pase nan sas, se sou nan machin wi, ou gade al a pye tou wi. Si se lè yo fin fouye w byen fouye w, kounye la, yo ba w aksè pou antre. E menm la, ou poko kapab gen kontwòl, ou pa ka rive nan detansyon prizon an. E lè w fin rantre, yo refouye w ankò, ou ranpli tout fòmalite ki kapab pèmèt ou antre andedan prizon, yo wè w pa gen anyen sou ou, konsa ou rive antre. Men pou kounye la, pou al antre nan detansyon an, se yon lòt aspè, paske gen yon gerit ki gen yon baryè ki dirije pa yon polisye ki kapab oryante w nan ki zòn ou pwale, ki ap poze w de kesyon. Prizon an divize an 5 kontinan, Ewòp, Azi, Afrik, Amerik ak Oseyani. E Ewòp, Azi, Afrik, Amerik, yo menm yo gen de selil ladan yo. Chak selil yo, yo divize an ranje A, B, C, epi yo genyen de jerolye ki li menm k ap siveye moun yo ladan l. Men, kontinan ki rele Oseyani an li menm, se la w ap jwenn enfimri a, epi pa anba, w ap jwenn yon ti espas yo kite pou laboratwa, yon ti espas yo kite pou famasi ladan l. Men, lè evènman an pase nan prizon an, nan enfimri a, ki fèt pou 12 moun, te genyen anviwon 69 malad ladan l. Kounye a la, teyorikman, se sa tout moun toujou ap di. Prizon sivil Kwadèboukè, li fè pati nan youn nan prizon ki genyen yon minimòm sekirite kote prizon pa ka kraze nenpòt ki jan. Alòske se pa sa nou konstate nan lapratik. 10 out 2014, li te ouvè, 386 moun te sòti, te gen yon ajan ki te mouri devan prizon an. 7 jen 2018, te genyen 3 ki te sòti nan prizon an. 28 oktòb 2019, te genyen yon tantativ devazyon, pa t gen te sòti, te gen 2 moun ki te blese. 28 jiyè, Anèl t ap eseye sòti, li te sòti blese. Premye janvye, gen yon moun ki sòti anndan prizon an. 25 fevriye, gen 445 moun ki sòti, 27 moun mouri, gen 10 lòt moun ki rive blese. Donk, nan Miradò 1 a 2, pa janm gen moun ladan yo, mizapa de lòt yo ki konn genyen moun ki te gen moun sou tèt yo nan moman evenman an t ap pase. Men fòk nou di w, kase prizon an pa yon bagay, se pa t yon sipriz ke l te ye. 3 semèn avan evenman 25 fevriye, oswa le 2 fevriye 2021, vè 10 è 37 nan aswè, gen 4 moun ki abiye an polisye Boyd avèk djakèt dcpj, abò de 2 pikòp, yo vin frape pòt prizon an, chèf de, pou yo, yo di dcpj pou yo vin mennen yon ankèt. E chèf de pòs la di negatif, w a retounen demen lajounen. Kontakte dcpj, yo di yo pa t voye moun vin mennen ankèt nan prizon an. E se pa sa sèlman. 21 fevriye, gen yon detni ki lonje bay yon ajan yon ti papye ki di l bay chèf prizon an sa, ki ekri nèg yo gen entansyon pou yo kraze prizon an. Radyo kominikasyon prizon an ki pa ta sipoze nan men ankenn moun pou ta mete l an pàn, yo te retire yon pyès ladan l. Se aprè kou a yo vin wè se yon fizib ke yo te retire anndan radyo kominikasyon an. 24 fevriye, prizon an te gen ladan ni e ototal 1542 prizonye. Men fòk nou di w, genyen 7 ki te lopital. Sa vle di, jou 25 lan, ou te jwenn 1535 moun ki te sou responsabilite chèf de pòs la avèk responsab prizon yo. E, men lè nou menm nou rive anndan prizon an, kisa nou wè? Nou wè jou sa a, pou te voye je sou 1535 moun sa yo, se anviwon 6 ajan administrasyon penitansyè ki te anndan detansyon an. Alòske òganizasyon entènasyonal yo, òganizasyon nan Loni yo, yo di ou bezwen yon ajan pou veye 4 detni. E n ap di w, pou prizon Kwadèboukè, pa rapò avèk efektif li, ou ta sipoze bezwen 385 konsa. Jou sa a, te gen 6 polisye ki pa t reponn a lapèl. Poukisa, nou menm nou pa konnen. Donk, jan nou di li a, se Miradò 3, 4, 5, 6 ki yo menm te gen ajan. Alòske Miradò 1 avèk 2, se kòm si m ta di w se chimen jaden prizonye ki tik tik ki tik krak, se la yo pase pou yo sòti. Bilan an, ki sa l ba nou? Li ba nou anndan prizon an gen 4 moun ki mouri, nan rantre prizon an yo jwenn 16 kadav, nan ri Jan Jak Desalin Kwadèboukè 3, nan ri Sen Dominik Kwadèboukè yo jwenn 3. Li vin ba w 10 moun blese, 445 moun gaye dan lanati, lapolis reprann anviwon 59 moun. Direktè prizon an mouri, epi mete sou sa Anèl k al mouri li menm nan zòn Lestè. Aprè tout moun sa yo fin sòti prizon tèt anba, otorite yo vin jwenn 5 revolvè, 2 fizi gaz, 7 telefòn, 10 kouto, yo jwenn ekstensè, yo jwenn yon pakèt bwat katouch, fòk nou di tou prizonye yo kraze kote zam prizon an ye. Yo pran inifòm, yo pran yon pakèt dokiman ki pa ta sipoze nan men yo. Men se avèk fasilite aktivite a kòmanse nan Amerik la, kote prizonye yo vin gen aksè avèk kle prizon an. Èske yo te konn chak kle ki ka ouvè chak grenn kadna? Se sa sa sanble. Anèl Joseph li menm, depi aprè l te tante sòti lè l te monte sou tèt prizon an, li t ap fè revandikasyon n pase. Li te vle pou l nan selil li pou kont li, epi pou li ap pale avèk ti zanmi l jan l vle, lè l vle. Donk, APENA te rive ba l satisfaksyon sa a ke l te mande a. Men sa yo te fè pou li, yo pran l, yo mete l nan selil pou kont li vreman. Men, prèske, si w konn, pou moun ki konn prizon an, e zòn achiv grèf, achiv prizon an, epi ou vin jwenn chèf de pòs la tou pre. Sètadi ke se yon moun ki nan bon langaj militè ki nan gadavi. Selil li a gen 4 kadna ki fèmen odeyò. E kle sa yo, se toujou nan men chèf de pòs avèk responsab prizon an ke li ye. Jou sa a, Anèl selil li a te gen yon kadna, epi lè l rele, li di, mesye, epa nou pa mete m deyò, ti rat al ouvè pou li, epi yo bay, paske fò m byen di w tou, yo te ba l yon antrav pye. E antrav pye a, yo bay antrav pye a yon bal, e chenn nan kase, epi avèk fasilite Anèl sòti. Men lè Anèl ap sòti, li di, ban m M4 la pito, ke yo menm yo te gentan pran nan men yon ajan, paske l pi maton nan kesyon zam long nan, epi ti rat li menm, li pran yon lòt zam, epi gen 2 lòt moun ki te ansanm avè yo, yo gen pistolè avèk fizi 12 pou yo te kapab chape poul yo, e lapoula tou, anvan l sòti kite prizon, gen 2 prizonye ki te nan kont avè l, li touye yo lapoula. Donk, kisa nou vin wè? E gon pakèt materyèl ki pa ta sipoze anndan prizon an ki rive antre andedan prizon sivil Kwadèboukè. Pa gen baryè ki defonse. Machin Sanko a li te anndan paske l te vin chèche dechè. Prizonye yo te pran ni pou yo t al defonse yon baryè, yo pa annik stat machin nan, li tonbe nan yon twou e machin nan tou tonbe an pàn. Donk, se pou m di nou, pa gen baryè ki defonse, pa gen pòt ki kraze, epi prizon an li louvè, kote w jwenn 445 moun gaye nan lanati. Jiska kounye la, pèsonn moun poko konn estati yo, pèsonn moun poko wè foto yo, èske yo te kondane, èske yo pa t kondane. Pa gen anyen ki ko di sou kesyon sa a. Okontrè, administrasyon penitansye se kòmsi ta dwe se yon baryè yo mete pou moun pa konnen sa k te pase jou ki te 24 fevriye, 25 fevriye 2021 an nan prizon sivil Kwadèboukè. Fon kanpe la. Toutalè nou pral pale de sa sa vle di pou sekirite peyi a, sekirite m, sekirite nou tout, e rekòmandasyon rnddh fè e konsekans bagay sa a dwe genyen, paske l pa ka pase tankou yon lèt nan pòs. Eskize m, w ap pale FJKL, m tande w di rnddh. Wi, padone mwen, FJKL. Evenman an rive le 25, jodi a 12, sa fè 2 semèn. E lè evenman sa te, lè yon evenman similè konsa te rive sou mesye Godson Orélus an 2014, mesye Orélus, kontrèman a mesye Charles, te gen respè pou popilasyon an, li te dabò bay enfòmasyon. E yo te aranje yo pou yo te kominike foto e pataje des avis de recherche e di ki moun ki nan lari. Premye minis Jouthe, minis Vincent, mesye Charles, èske moun ka di pa rapò a jan y ap trete dosye sa a, opasite k genyen, a pa bay enfòmasyon, a pa met avi de rechèch, a pa di kominote yo men ki moun ki soti, yo fè prèv don mank de respè, tout omwen vizavi de popilasyon an, avan nou konsidere konsekans evazyon sa ka genyen sou sekirite piblik la? Non sèlman se yon mank de respè e pou fanmi prizonye yo, pou popilasyon an an jeneral. Nou menm nan FJKL, nou ranpli tout kondisyon pou nou rantre anndan prizon an pou n al vizite, pale avèk moun. Lè nou rive anndan prizon an, n ale plizyè fwa dayè, yo entèdi nou rantre. Sou ki baz? Yo di nou ke yo poko gen kontwòl prizon an. Premye fwa, nou te ka konprann sa. Lè nou retounen ankò, yo di nou menm pawòl la. Nou mande pou nou rankontre avèk de moun ki gen 75 an, tankou Claude Villiard, tankou agwonòm Louis Buteau, ki li menm ki gen 72 an e ki anndan prizon an. Paske lè w fè yon jounen, w ap pran gaz lakrimojèn, w ap tande tire, ou pa konn sa k ap pase, ou gen laj sa yo, sa ka gen de rezilta negatif sou sa, ou pa bezwen doktè pou konnen sa ka gen de rezilta negatif sou moun sa yo ki fèmen nan kat miray. Yo te entèdi nou sa. Nou di, ba nou nenpòt ki prizonye ke nou vle, neyanmwen, yo ba nou chak ki sòti nan yon kontinan diferan. Yo sèlman di, yo pa kapab, y ap fè nou rankontre avèk de prizonye ki nan kwizin nan sèlman. Lè nou rankontre avèk prizonye sa yo, yo di nou, yo menm se nan yon twou yo te foure kò yo. Okontrè, gen youn ladan yo ki leve rad li pou l montre nou, lè l sòti nan twou an, jan yo bat li. E lè l di se nan wè k li ye l ap travay, yo vin wè. Epi polisye yo pa bat li. Tout kò mesye a twonse anba kout baton, san ap koule sou li. Lè nou ale a, nou te wè l. Nou mande pou yo ba nou, fè nou wè Arnel Belizaire, fè nou wè Buteau oubyen Veer, yo pa vle. Donk, sa la di, menm rantre, yo pa kite nou rantre nan detansyon. Nou di, nou pa vle nou pale avè yo, men omwen, kite nou rantre pou nou wè detansyon, pou nou wè si kwizin fonksyone, èske yo fè manje ba yo, èske yo ba yo dlo, èske yo pase jeneratris pou yo. Kòman kesyon an ye aprè bagay lan fin pase? Yo pa t vle. E jis kounyela, nou poko rantre pou nou fè sa nou konn fè anndan prizon an, rantre pale ak moun yo, gade kijan selil yo ye. Pa bliye, prizon Kwadèboukè, nou di konbyen moun ki te genyen ladan l. Jodi a, w ap jwenn de selil ki gen 30 moun ladan l. Kòman yo dòmi? Alòske kabann nan li miral, w annik mete yon matla avèk dra w ou kouche, e anndan selil yo gen yon twalèt, ou ka benyen. Men, Madam Gilles, Madam Gilles, nou pral fini entèvyou a. Mentnan, premyèman, gon neglijans koupab. E pa ta dwe sèlman gen 6 moun k ap veye 1535 detni. E yo fayi a responsablite yo de asire sekirite enstalasyon sa yo. Se yon espès de mayon fèb nan chèn sekirite piblik la. Yo gen pou yo reponn kesyon an prensip pou bagay sa. Bagay sa pa ka rete san konsekans. 15 jou aprè, nou pa konn ki moun ki nan lari, kominote yo pa konnen ki moun k ap rive sou yo la a. Pa gen ankenn eksplikasyon sou sa. Èske w kwè ke jodi a, fòk gen yon tounan, fòk gen eksplikasyon ki bay, fòk gen enfòmasyon ki pataje ak kominote a, o minimòm? Sètènman. Paske moun k ap pot manje bay prizonye yo, yo pa konnen si prizonye yo a vivan, si l mouri. Pa gen ankenn foto, ou pa konn moun ki mouri yo, kiyès yo ye, ki chèf dakizasyon, si yo te kondane, si yo te an detansyon prevantiv pwolonje, non. Nanpwen moun ki konn anyen. Sèlman, yo sèlman chanje de pòs e de responsab nan tèt direksyon administrasyon penitasyè lan. Men pa gen ankenn ankèt. Nou t ale nan prizon, se menm ekip ki te travay jou 25 fevriye a, yo la toujou wi. Pa gen ankenn ankèt ki mennen pou konnen kòman bagay lan te fè pase non. Se kòmsi m ta di w prizon fin kraze, prizon kraze, moun sòti, moun sòti, moun mouri, moun mouri wi. Donk, se sa nou menm nou denonse. Pil, pil asasen, kidnapè k nan lari a k t ap bay pwoblèm, yo pa t ase? Fòk te gen anplis pou yo mete pou nou? Wi, fò yo ta ranfòse, se sa. Ok. Mèsi bokou, Madam Gilles. Pase yon bòn jounen. Se nou menm ki pou remèsye w. Kenbe la.